Baz, kòm m wè ou k pi ridikil la, cho a pral fèt. W ap prete nou telefòn ou pou nou gad mesaj ou pou nou wè si w pa enfidèl a demwazèl la. Paske depi lè m vin la w move, se paske w enfidèl. Li pa gen telefòn? Enben nou pral, n ap pran pa w la enben. Ou fidèl? M gon jump la, mesaj ou efase yo, y ap moute wi. Non vini, non, non, vini. Tande, tande, poko. Non. Tande. Tande. Non. Non, ou ka ri, men m di w konsa m gon jump, mesaj ki efase yo ap moute. Baz pa m, ban m di w ou pa gen telefòn, ok? Èske ou dakò pou misye wè mesaj pa w yo sèlman, menm ke w pa ka wè pa misye yo, paske li pa gen telefòn? Non men li pa gen telefòn, si l pa, ban m di w, ban m di w, tande, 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 cheri, si l pa gen telefòn, se paske l fidèl nan moman an. Kote w vle ale baz mwen, nan Messenger oubyen nan WhatsApp? Monchè ou pa bezwen vin fè kè la. Sa je pa wè kè pa tounen? Nan moman la, nan moman la ou pa bezwen wè. Enben, enben, ou ka mouri? Poukisa ou pral mouri a? Poutèt yon fanm ki fon ti twonpe w. Non monchè ann gade, ann mete bebe pou n wè si e sèl ou l rele bebe. Gen kòkòt tou monchè. Wè li, men men l di ok bebe m an sa yèl manito e pa anyen. Dina. E kin sa ou rekonèt li? Kinaldi Reginald. Enben, enben banm bat pou pa mouri, banm bay vag paske ou genlè kwè. Oh yeah, wap gade, Erol Micro Show. Non nou kanpe la, sak fèm kanpe la se paske misye pa gen telefòn tou. Paske fòk e 1 a 1 pou l ye. Ey, apa misye, misye genlè gentan dous. Mwen menm? Yo, yo, nou prale baz. Sa apre pi gwa al kale, pi gwa al bat tifi a non. Oh, oh, sa l wè la pou l bat li a? Oh, bon l wè ok bebe. Mwen depi m di, depi madanm mwen di yon moun bebe sèlman m mouri. Ou bal, ou bal baton. Sa pou di w si se pa li menm li di ok bebe. Non, e pa li menm paske misye pa gen telefòn. Mwen menm depi madanm mwen di yon moun bebe. Pandan ke l pa gen telefòn, nimewo l pa sou telefòn nan, tout sa, pa t gen yon konvèsasyon avan. Ah bon, m pa konnen. E ou menm Jòb, depi madanm ou di yon moun bebe ou pa. Monchè, baz, m pa alèz. M mouri frèt mwen menm. M pa bezwen di w anyen ankò. E mwen t gen dwa jwenn ti kout bebe. Enben, sa k pase? M al achte yon begonn pou li. Pou flite l. Baz. Madanm ou fidèl tande pa okipe moun. Alèz. Se te yon plezi mèsi paske w te patisipe nan show a. Video sa ap soti talè konsa. Kòman? Non, e pa, tande, m ap soti video a paske nòmalman misye pa gen telefòn. E pa vre? M jwenn 2 mesaj sèlman pou demwazèl la. E misye kòmanse dous. Oh yeah! Wap gade Tande, Erol Micro Show. Misye kòmanse dous. Men m pa vle bagay la grav nèt, m ap kite l konsa. Videyo sa ap soti talè konsa frè m. Ou pa konnen enben lè videyo a soti w ap konnen. Non, tankou la. Dous la. Dous la. Dous la. Non, ou dous wi paske m di w ok bebe la m wè. Mwen menm. Ou chanje karaktè. Te pa pran show a nan men w, e konsa l ye lè w fèk wè l, lè l fèk wè moun. Men na tounen sou misye lè misye gen telefòn sa wè. Wi, lè gen telefòn. Ay m anvi misye gen telefòn. Non, menm si misye pa gen telefòn. Telefòn mwen ranje. Menm si misye pa gen telefòn, video sa ap soti talè. M ta renmen wè l tou. Ou anlè Tiger. E pa anlè, fò gen telefòn. Ok. Non. Dèyè ap pase. Hein? Gen telefòn pita. Pita? Enben ok, n ap tounen sou ou. Ou mèt koupe baz.